Gwo nouvèl fenk tonbe nan peyi Dayiti, kote ke bagay yo pran yon lòt dimansyon, kote tout Ayisyen konsekan, ebyen ki pa deside vann patri yo, ebyen nou pral ba w plis. Li trè enpòtan pou pran ti tan pou abòne zanmi m. Nap pati. Epi map gade sitiyasyon ke peyi m nan ap viv, sa banm dlo nan je, sa revòlte m. Pèp ayisyen, ekoute byen, yo fè nou konpwann se ti mesye a sapat yo ki pwoblèm peyi a. Men non, nou di non, nou di non, nou di non. Ekoute byen, tout fanatik mwen yo, ekoute, ekoute. Tande byen sa m pral di la. Se yon gwo revelasyon ke m fè e nou pa tande okenn okenn jounalis nan peyi a pale de bagay sa. Nou pa tande okenn jounalis pale de li e nou pap tande okenn jounalis pale de sa m pral di nou la. Ki se yon verite absoli. Gen ki gen dwa konnen l, men yo pa pale de li. E genyen tou yo preokipe yo de lòt choz, sa pa, sa jis pa enterese yo. Konprann? Sa jis pa enterese yo. Lè n ap gade sitiyasyon peyi sa, zanmi oditè, yo fè nou konnen pwoblèm peyi a se nèg Matisan yo, Izo, nou konnen ki ap jere Matisan, Babekyou ba Dèlma, e Jeff Kanaran, nou konnen ilèvrè ke Matisan moun pa ka pase, Kanaran moun pa ka pase. Ok! Nou pral fè yon lòt ti analiz, nou pral wè reyalite a kòman li ye. Èske vrèman vre, dapwè nou menm, se sa ki pwoblèm nan? Non, se pa janm sa ki pwoblèm nan. Kòman fè la, yon Ayisyen nan vil Okap Ayisyen pa ka jwenn avyon pou li ale Pò-o-Prens? Tande byen sa m pral di nou la. Se yon analiz ki estrèman enpòtan. Gen Ayisyen ki bloke Okap, yo pa ka moute Pòtoprens. Gen Ayisyen ki bloke Okay, ki pa ka antre Okap. Lepoukwa avyon pa vole. Sa vle di, e ti mesye ki bloke Matisan yo se bandi. Men moun ki fè avyon pa ka vole yo, se pa bandi yo ye tou. Depi dè e dè zane, gen anpil Ayisyen ki avèk yon demand otorizasyon de vwayaj nan men yo, yo pa ka jwenn avyon pou yo vwayaje. Depi sou Ariel Henry, n ap wè sitiyasyon sa a. Kote ke vòl komèsyal yo, boujwa yo kanpe l, yo menm pou yo kapab fè biznis yo, yo menm yo pa bandi. Ekoute byen, se sa pou nou tout konpwann. Sa vle di dèfwa nou ap mare ti vòlò, moun ki vòlò yon poul se li ki vòlò, men sa k vòlò bèf pa vòlò. Sa k vòlò bèf li pa vòlò. Sa k vòlò machin li pa vòlò. Ekoute byen pèp ayisyen. Yo mete nou prizonye. Anpil ayisyen ki ap soti kay vwazen, ki ta renmen antre nan peyi yo, yo pa kapab. E bagay mwen konnen byen, gen ayisyen ki te ka peye yon tikè avyon sou de Okap, lè yo rive Okap pou yo antre Okay. Pwoblèm nan, èske avyon vole? Kounya nou pral di m, li bon pou nou touye Babekyou, li bon pou nou touye Izo, men nou menm tou, nou pa konsyan ke nou fè pati pwoblèm nan. Touye Babekyou, èske se li ki solisyon an? Men pi gwo odas ke gouvènman ayisyen genyen, mwen menm ap di l, Ayiti se pou tout Ayisyen. Depi w se Ayisyen, ou genyen posiblite e ou genyen devwa pou kapab goumen pou chanje peyi sa a. Paske l pa pou sèl nèg yo. E nou menm ki deyò peyi a, nou ta anvi antre lakay nou, nou pa ka antre. Mwen menm espesyalman, si m pa ka ale nan peyi m, se pa Babekyou ki fè m pa ale, se pa Izo ki fè m pa ale. Non. Se pa nèg sa ki fè m pa ale. Dayè, m te gen dwa achte yon biyè davyon, epi lè m rive Pòtoprens, m pran avyon m ale Okay. Èske m ta pral gen pwoblèm a Izo pou Matisan? E yo fè m konnen ke nèg yo bay moun pase. Yo bay moun pase, m pa konn kòman yo òganize a chofè yo, yo bay moun pase. Men ekoute byen pèp ayisyen. Kounya la a, moun ki mete nou nan pi gwo pwoblèm nan, se gouvènman ayisyen an. Le poukwa? Yo fè avyon pa vole al okenn kote. Ayisyen bezwen al Brezil, yo pa kapab ale. Biyè avyon yo achte, tout afè yo ranje, yo pa ka vwayaje. Ayisyen bezwen ale tout kote, yo pa kab ale. M tande ke yo gen anbasad ayisyen kay vwazen, vwazen gen anbasad lakay nou, men poukisa anbasad sa yo, sa y ap regle? Poutan yon Ayisyen pa gen otorizasyon pou l antre kay vwazen. Chak jou y ap chase nou. Ekoute byen pèp ayisyen, pou ki rezon ke anbasadè ap plase nan moman difisil sa, nou wè gen anbasadè k ap plase an Ayiti, de nouvo anbasadè. Pou ki rezon nouvo anbasadè sa yo? Ki dil ki gen antre nou? Ki fè anbasadè sa y ap plase a? Pèp ayisyen, nou p ap pale anpil non. Ou menm ki se fanatik pou kapab toujou rete an kontak ansanm avè nou, pataje videyo nou yo epi abòne avèk chanèl la, kite yon like epi kite yon kòmantè pou fè nou konnen ke w apresye travay ke nou ap fè a. Non pa m se Pedro David, ou sou chanèl Pedro David Official, zanmi m n ap rejwenn pou yon lòt videyo, a pli ta, babay.